M ap pwofite okazyon pou m salye laprès e m ap vini dirèkteman a kesyon pou m tante reponn kesyon ki poze m yo. Wi, lapolis genyen kontwòl sitiyasyon an e pou le moman e pandan yon bon bout tan. E sof ke nou te pran yon atak sipriz maten an o nivo de Ponsonde. E atak sa a te solde pa yon trantèn de viktim. Kòm nou nan stad evalyasyon toujou, nou poko kapab bay yon rapò definitif. Men ofiramezi, n ap gen yon kont randi de evènman an, pou n konprann kòman l te fèt, poukisa l te fèt, konbyen viktim ki genyen, oudimwens pou n kapab drese yon bilan. Lè w di ou gen kontwòl sitiyasyon, sa vle di ke gen de polisye ki sou plas, ki a Ponsonde, ki nan komisarya a Monrepè la? E jisteman, nou gen ranfò ki vini e vin jwenn nou. E polisye UTAG yo te reponn prezan. E jiskaprezan yo la. E nou gen yon ekip k ap rete avèk nou. E n ap kontinye fè sa n gen pou n fè. Menm travay ki te gen, ki t ap fèt nan pou antre lekòl la, li kontinye. E sof ke m ta pwofite mikwo nou, mikwo laprès, pou mwen egzòte popilasyon an e pou yo pa nan kouri monte desann apati de rimè ke yo tande. Tankou maten an te genyen yon panik nan vil la paske gen de moun a motosiklèt nou pa konn pou kiyès y ap travay, yo konn ap travay pou bandi Savyen yo, pou moun ki bezwen simen kawo e nan kominote a. Pou y ap di ke men bandi Savyen yo rive sou yo la, eksetera. Nou sanse genyen omwen 2 liy de defans avan yo antre Senmak. E liy de defans sa yo, yo toujou la. Donk fè konfyans a lapolis. E antretan, m panse ke daprè rapò kont randi ke nou bay deja, genyen dot sektè ki travay nan kesyon sekirite piblik ki nan kominote a. Nou gen OPC ki la, ki gen travay pa l l ap fè, e ki gentan mobilize, gwoup pou mobilize avèk ministè de lenteryè pou yo wè kòman yo kapab pran an chaj de deplase sitou ki kite zòn nan. Nou gen yon santèn de deplase ki gentan anvayi plas piblik lan. Genyen ki tante rantre nan kèlke lise ki genyen nan vil la. Donk, m panse ke il y a plus de peur que de mal. E rete, n ap rete konfyan an atandan ke Pòtoprens voye pi gwo bakòp pou nou, pou nou kapab wè kòman n ap byen jere sitiyasyon. Kisa Pòtoprens pwomèt? Bon, lè m di Pòtoprens, li vle di eta majò, li vle di wo kòmandman PNH la. Mwen menm, j'en fais pas partie. Donk, m panse ke yo menm, n ap pasyan pou n tann ki èd, ki An ka d'alèt, bay popilasyon yon nimewo telefòn si yo gen pwoblèm. Anplis, ou di popilasyon mèt konfyan, men piske m konnen ke popilasyon pa alabri, lapolis an swa plen, mank de mwayen. Personne n'est à l'abri. Wi, ou di popilasyon mèt konfyan. Yo pa bezwen okipe moun, piske m konnen ke, anfèt, tantativ sa a, li te anonse deja pou yo anvayi Ponsonde. Yo pa janm gen anyen ki fèt. Bon, nou pa pral diskite de sa ki fèt e de sa n pral fè, paske sa yo, yo dòd estratejik. Men m panse ke si pa t gen anyen ki te fèt, lè konsa yo te pran Senmak deja. Non, men yo di se gras a rezistans Ponsonde a ki pèmèt aske yo pa t janm ka pase. Li te mèt te gras a yon chen ki te jape nan yon vwazinay la ki fè bandi yo kouri. Sa ki enpòtan se ke youn nan avantaj ke nou genyen e nan zòn ba Artibonite lan, se ke sitwayen yo, yo mete yo ansanm avèk lapolis e yo travay pou kont yo tou, pou yo kapab pwoteje zòn yo. Paske lasekirite, byen ke gwo entèlektyèl yo di ke c'est un bien collectif, men se menm jan avèk le boire et le manger, la sécurité c'est l'affaire de tout un chacun. Chak moun dwe fè tout sa l konnen pou l ranfòse sekirite nou. E se la m ap mande ankò, m ankouraje moun nan popilasyon an pou yo regwoupe yo, pou yo fè sa yo kapab, jwenn enfòmasyon pou bay lapolis a tan, pou lapolis kapab fè sa l gen pou l fè. E yo menm tou, fòk yo genyen des barrières de défense, paske se sûr ke lapolis p ap tout kote alafwa. Men yo pa gen mwayen, popilasyon an, pou l regwoupe la, ki mwayen? Èske l ka pran defans tèt li li menm? Piske yo la sou kont popilasyon, yo la sou kont lapolis, sou lajistis, sou otorite yo, sou Leta. Yo pa kapab. M panse ke ou mye plase pou w di pa ki mwayen. Paske mwen gen 14 mwa nan jiridiksyon an e pèp Latibonit lan, popilasyon Latibonit lan, li gen lontan l ap batay. E sa fè 5 an anviwon depi n ap avanse nan, y ap fè eksperyans gwo atak ke bandi Savyen ap fè, ke bandi kokorat 100 ras ap fè sou yo, yo toujou egziste, yo toujou reziste. Donk, l'heure est toujours, est encore à la résistance. N ap fè tout sa n kapab ann atandan pi gwo mwayen yo. Yon nimewo telefòn an ka dalèt pou popilasyon an. Bon, nimewo telefòn n abitye bay yo, se 36 44 69 99, sa se nimewo pa m si toutfwa yon moun gen yon pwoblèm li kapab kontakte m. Gen dot nimewo de telefòn e lè nou pase devan an, m ap fè ban nou yo pou nou kapab difize l pou popilasyon an kapab okouran. Komisè Jude, komisè Jude chéri, donk jiskaprezan si w prale nan wo Latibonit la pou w pase Vila pou w ale Lestè pou w rive Gonayiv. Donk mesye yo toujou rete nan Kafou Pèy la. Pa rapò avèk atak sa k fèt jodi a la, èske nou menm nou pa resevwa de mwayen blende pou ke nou te kapab gen yon pwen fiks nan Kafou Pèy la, kote bandi yo ye menm jodi a? Pou mwayen yo, nou pa pral diskite twòp sou li. An nou pale de sa nou wè yo. Depi le 28 mas, blende ki te Kafou Pèy lan, li tonbe an pàn. Se yon blende ki mande ranplase e m panse ke wo kòmandman lapolis la ap fè tout mwayen posib yo pou yo ranplase l. Pami tout blende ki nan Pòtoprens yo, poukisa yo menm yon 2 blende youn menm yo pa ka voye? Se fasil a dire. An Ayiti, nou pa fabrike blende. Men gen anpil blende nan Pòtoprens k ap batay. Wi, yo rete nan Pòtoprens, yo pa vin nan Latibonit, alòske n ap viktim nan Latibonit. Cette question revient aux autorités de Port-au-Prince. Non, men ou reprezante otorite yo nan kapital la, la. Bien sûr, mais je ne suis pas leur porte-parole. Ben, popilasyon livré a li menm la. Mwen menm livré a mwen menm. Ok, wè. Dènye mesaj, komisè Jude Salvador, dènye mesaj. Men anfèt, èske mwen livre a mwen menm vre, piske m gen popilasyon an bò kote m? Ou pa resevwa bakòp lòt kote, nan lòt komisarya, pa rapò a sa k pase jodi a? Si nou pa t resevwa bakòp, m ba w garanti ke mesye yo t ap rive pi lwen. E ki bò yo soti? Nan ki komisarya konsa yo soti? M pa ka bay enfòmasyon sa yo, se enfòmasyon sansib. Yon dènye mesaj. Dènye mesaj. Dènye mesaj. Dènye mesaj la, e mwen raple m ke m di l deja, e popilasyon an gade kalm nou, pa pran nan presyon rimè, gen anpil moun k ap sikile anndan nou la, se sòlda, se pwen avanse yo ye pou gang k ap fè lapli e lebotan nan ba Latibonit la. Donk, rete vijilan, kòm mwen di li, si nou gen dè enkyetid, pale a moun ke nou konnen, pale avèk otorite yo dirèkteman, e menm jan an otorite yo ap mete enfòmasyon yo a vòt dispozisyon. Mèsi.